Bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Se emisyon paw la ki antre lakay ou, se emisyon Kalbas Tripotay. Pa bliye, ou sou radyo Kanal Gen TV. PDG Edwin Jean, Kwa Senbo. Reyalizatè Roland Joseph, Kwa Senbo. Tout frè m ak sè m yo ki sou gwoup 21 nasyon an, Kwa Senbo. Mesye Roland, Mesye Yvon, Manmi Flo. Ebyen, medam, mesye, nou konn sa l ye deja, Kalbas Tripotay la, nou menm nou tout kote. Kèlkeswa evènman li a, nou menm nou la. Kèlkeswa enfòmasyon ou bezwen, w ap jwenn li. Ebyen, jodi a, se 2 novanm, se fèt lèmò. Ebyen, nou konnen Radyo Kanal Jenn TV toujou nan lari, toujou sou plas, ansanm avèk Kalbas Tripotay. Nou te nan lari, nou te nan simityè Douya, nou pral fè w viv kisa ki t ap pase anndan simityè Douya, an nou swiv ansanm. Bonswa, bonswa, bonswa tout moun, se emisyon paw la ki rantre lakay ou, se emisyon Kalbas Tripotay. Pa bliye, ou sou radyo Kanal Jenn TV. PDG, Kwa Senbo, reyalizatè a Kwa Senbo. Ebyen, jodi a la, se premye novanm, nou konnen premye novanm, se fèt tou lè sen. 2 novanm, se fèt tou lè mò. Ebyen, jodi a la, nou nan simityè Douya, nou gen Ti Piman ki ansanm avèk nou la, nou pral fè yon ti pale ansanm avèk Ti Piman. Ti Piman, sa k gen la? Bonswa, wi, sè. Sa k gen la? N ap gade. Kòman fèt la ye pou ou la? Fèt la pa fèt anyen serye pou nou. Oh, ebyen ou pa kite anyen pou nou? Moun nan, moun dizan nan kouri, menm mò nan kouri tou. Ni mò nan kouri tou? Ni mò nan kouri tou. Chak ane m gen tete, m pa bay, pandan de ti m manje, m bwè dlo, m pa bay. E m gen pa 3 ane jodi m pa jwenn nan wens. M pa jwenn nan wens. Gen moun ki konn sot nan tenten yo di yo di n ban nou wawòl, yo di n fè wawòl vin sèdi, m pa jwenn yon wens la. Gen wè èske m te bèl atis m pa tiye m pa fè ankenn wawòl. Ti wout pa bon, pou yon wout lan yon wa se yon wa bon m pa mande pil dlo pil wawòl, ansen nou ap mouri beblou. Ok, bon. Men m ap mouri befwa, nou menm n ap mouri beblou. Ebyen, kisa w ap pote pou pitit ou yo ane sa la? Kisa w ap pote pou nou? Kòm chanjman, kòm chanjman. Bon, sa m ta renmen, e se nou yo te menm jan mò yo nan lapè an tou. Pou tout kote yo te jan yo te ap tontonne an. Ou konprann? E la nan tiri nou ye la, nou pa wont la. Ok, ti bon, pa ka fè anyen. M antre la depi nan sou machin kòmanse konn ap danse menm di m la, m antre jan m te di li an. Bon, se grav, m pa ka pran yon wont. Ebyen, medam, mesye, se Ti Piman, jan wè nou te wè nou t ap pale a la, se Ti Piman, nou t ap fè yon ti pale ansanm avèk Ti Piman. Ou konnen Radyo Kanal Jenn TV se zye nou avèk zòrèy nou, n ap fè yon ti avanse pou nou. Se pa nou, paske pa bliye, kilti nou se pa nou li ye. Nou pa ka jete kilti nou paske gen moun ki pati, lè yo pati, yo al fete Halloween, yo pa menm konn kisa ki dèyè Halloween nan. E nou menm, nou gen pwòp kilti pa nou. W ap pale, w ap pale, w ap pale. Ala bon. Kite l ap pale. Ou mèt kontinye, kontinye. Zye m apè va ba bon maka gwo monzo. Mani a bon m 17 mani. M ap banboche sou katè. Oyi mous, ou fin bay fòm ede taton. Ou fin bay fòm ede siman. Men wè ne, se mètè makwa gwo mòso. Mi gen kat ityon depi m sou matè. Yon mous ki konnen la fin ba men fòm ede siman m ap pete zozo. Men wè ne, èd makwa gwo mozo. Mwen gen 14 wane sou matè. Yon pete pa ta vin ba m fòm ede. Ou bay fòm ede, wa yi. Sa m ap di m ankò, sa m ap di m ankò, se pa sèlman ti denyen, tout papa wede pa sot menm kote. Men menm mwen rele Mouga Makwa, mwen sèvi a mouchwa wouj, mouchwa nwa. Mwen bwè mi ven. Tout papa m ede pa menm kote. Gen papa m ede, si se Gede Mibo, gen Gede Zim Makwa, gen Mamaka Makwa, gen Zèklè Makwa. Pèp pa wè sa, se nèg. Apre sa, simityè a, li genyen 7 bawon wadann. Premye bawon wadann nan, se nan bwa a rele bawon Movanm. Si ou vin devan mò nan simityè a, ou pa nan bawon Movanm, ou p ap ka pran mò si a. Nou mande pou tout pese sa se konn kilti peyi a, pou yo aranze kilti peyi a. Pa vre? Mèsi. Pa ban mwen. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou pa pot mesaj pou peyi a? Pa gen mesaj pou peyi a? Nou pa pote pou peyi a? Ki mesaj? M pa janm jwenn ni Mariana, m jwenn ni paske tè a te kwaze Toniana. Wi. Men jwenn menm jan pa sa. Wi. Apa n ap pase konsa, nou pa pot mesaj pou peyi a? Oh oh. Mezanmi, pèp la ap soufri wi. Pèp la ap soufri. Nou pa janm soufri. Manmi a toujou kanpe m afè nou. Mezanmi. Nou pa, anben kot mesaj yo? Kot mesaj yo? Bèl manman gede m yo, kot mesaj nou pot pou peyi a? Kot mesaj nou pot pou peyi a? Kot mesaj nou pot pou peyi a? Meri a gen pou chanje. Meri a gen pou chanje. Li pa rete konsa. Li pa rete konsa. Non, non, papa Wede. Wi. Non, non, Ginen. Wi. Peyi a gen pou chanje. M kontan. Sa gen la? Ou pa pot mesaj pou peyi a? Men, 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 ti pale. Paske menm li mèt Pleri yo ki kwaze Pleri yo. Mezanmi. Se menm mèt Pleri yo ki Gede. Flè, e yo ki pye flè. Gede. Yo kwaze Pleri yo. Fò n pot mesaj pou peyi a. Fò n pot mesaj pou pitit ou yo, pou pitit ou yo. Nou pa di anyen, nou pa di anyen. Nou pa pot mesaj. Pèp la ap soufri. Nou pa pot mesaj. Wi. Pèp la ap soufri. Pèp la ap soufri, nou pa di anyen. Kisa pou nou fè? Kisa pou yo fè? Enben bon, nou pa bloke l. Anben pitit ou yo. Wi. Tout pitit ou yo. Wi. Pye chichman. Fè m se sèkatè pa yo mabi. Pye chichman bay se sèkatè yo zyam. Pou siwe te sè kwa no. M pa te won ma di konpon. Mwen renmen mesaj sa, mwen renmen mesaj sa. Je m'appelle Mipis Makwa Gozo. Ok. Mèsi pou mesaj la, wi, Ti Pis. Ok. Bana gen ti mozo koko. Bòn jounen, Radio Guinée. Ankò. Ou pa ka di. Yo ban m rin ankò. Yo ban m rin ankò. Maziw kwa mas mi montagne. E pa sa, nou p ap janm di konsa. Ban mwen yon dènye fwa, ban mwen yon dènye fwa mwen. Ban mwen yon dènye fwa, yon dènye fwa, ban mwen. Pran son. Maziw kwa was mi montagne. Twa se mo, mwen di bimolo. Ok, ebyen medam, mesye, se tout sa nou te pote pou ou jodi an la. Se te zanmi w, Marjorie Saint-Cyr, alias Pardon Parole. Au revoir, à la prochaine. Bye.